Tann dat m ap pale avè w, ou pa janm pran yon ti tan pou w koute m. Chouchou, m gen bèf wi, m gen byen wi. Men, gade, lè w byen gade, gade m cheri, hein, ou wè san tankou m. M gen bèf, m gen kabrit, m gen mouton, m gen bèf la. Kote bèf ou genyen yo? Men yo la. E dat sa ou pa t janm di m ou gen byen? Non men ou pa t janm ban m chans lan non. Pou m te ka esplike w tout sa m genyen yo. Ou pa t ban m chans lan. N al fè yon ti chita la pou al di m. Wi, fè m timid. Wi cheri, mwen chouchou, mwen gen bèf la. Tout tan w pa janm di m si w gen bèf sa yo. Cheri, men men ban m di w paske chak fwa m wè pou m pale avè w, ou pa t janm ban m chans lan. Cheri, bèf sa se yon bèf, li koute m 30 mil dola wi. Sa w di m la? Bon sa pa anyen, ou wè lè w voye je w anba la, nan ravin nan la, m gon patiraj anba la, pi ba ravin nan. Ou te wè pa anlè sa, ou te wè gen pyebwa. Tout sa pou mwen wi cheri, ou wè tout bèt yo anlè a? Tout pou mwen yo ye wi. Si w vle la, m ka ba w gwo bèf la wi oubyen m ka ba w ti bèf la. Non, gwo a m vle. Gwo a w vle? Wi. Enben oke. Gwo a pou ou cheri, ou mèt pran l. Fò w ban m yon tèt wi. Ale cheri, bon men yo la cheri. Ok. Cheri ban m yo tout byen sa mwen, e sèl ou m te manke wi. Sa pa mwen cheri. Vwala, m tou gen la wi cheri. Bonswa mesye dam. Vwazen, vwazen kòman w ye la vwazen? Kòman nou ye? Nou fon poze la? Wi vwazen, nou fon poze la wi. Ok. Kote w pral la? Ah, m vin dèyè vye bèf mwen yo la. Depi avanyè la yo malad la. M pral mennen ba yo kote yon veterinè la.